Jan n ap gade la, medam, mesye, la nou nan komin Kay Jakmèl. E tou prè pak Emile Magloire, pi ba a. La se yon gwo bèt ki ateri jiskaprezan pèsonn poko ka di ki bèt li ye, èske l se balèn, èske se kachalo. Tout moun ap di andou, yo pa konn ki bèt li ye. Jiskaprezan n ap gade kèk moun ki eseye al sou li, men jiskaprezan yo di bèt la li poko mouri, men li pran tè, e kòmsi se yon bade li pran tè, li pa ka naje ankò, li pa ka soufle sou dlo a, men kanmenm n ap gade ansanm, gen kèk moun ki pral eseye, bon, m pa konn sa yo pral fè, m pa konn si e verifye yo pral gade èske l vivan se vre, men èske y ap konnen lè l vivan ak lè l pa vivan. Jiskaprezan n ap swiv medam mesye. La n ap swiv youn nan nèg yo ki ap eseye pou wè si l ka moute sou do l, men malerezman lam lanmè a toujou voye l tounen. E y ap swiv, y ap veye lam pou yo pa moute sou do l, pou y al rive sou tèt li pou yo gade. Misye al reeseye ankò, l wè si l te ka monte. Bon, jiskaprezan m poko konn si misye, kisa misye vle fè. Sa fè yon menm yon katriyèm, yon senkyèm fwa. E se devan misye bezwen wè tèt li, jiskaprezan m pa konnen. N ap swiv. Donk menm jan nou la, nou toujou nan komin Kay Jakmèl. Nou kwè sa fè yon dezyèm fwa yon bèt konsa lonje men. E lòt bèt la te pi gwo toujou k ap fè kenpòt menm 3 fwa 4 sa de longè. Ki te mezire 8 mèt de lajè e 15 mèt de longè. Jiskaprezan bèt sa, nou pa konnen lòt la se te yon kachalo. Sa gen plizyè ane depi l te desann. N ap swiv, medam, mesye.